Yon manje, wi. Oh, mete l twòp. Non, non, li pa twòp. Ou mete l twòp, mwen. Non. Vini. E kounye a? Li vin pou bol. Pou m leve m bol? Wi, leve pou bol, w ap pran vin. Kòman m leve bol la? Tande, guys. Men gad, ou pa prese. Depi m bo l, m ap, oh! Wi, bo l. Fò m fè pa prese a. Non, ou pa prese. Ou pa prese. W ap. Men mati. Vini. Vini. Dja, wè. Ou te gon chans. I don't understand, how could I be so bold? In a world so cold, got a call on my phone, and my heart went froze. I was out of control, and nobody gonna know a thing until they ride your train, until they see right through your eyes. Always remember the day they took a legend away, wishing that I could turn back the time. So, always wonder if it's gonna end. Everybody know the hate is never gonna win. Hard for me to talk about it, picking up my pen, and she keep asking why I numb. I said, baby, let's just pretend that nothing's wrong when you hear my song. Bump jacks while we sing along. Physically, he's not here, but spiritually, he's never gone. I said, rest in peace to Ja, you know we miss you. Crying hard today, I needed tissues. They don't understand, like, what's the issue? I don't understand, and that's the issue. We miss you. Hello, hello, mes amours, se Richard e Naël ki antre lakay ou. Pou yon bèl videyo jodi a, se yon challenge. E se yon challenge kote ke nou gen yon ekip bagay, nou gen ji, nou gen vinèg, nou gen zonyon, nou gen pepin, nou gen kòb. E ke nou gen yon ekip papye, yon ekip papye ki gen non tout bagay yo ekri ladan l, e konsa tou genyen ki a vid. Genyen ki gen lòt bagay, genyen se dans li genyen, genyen se chan li genyen. So, m pral challenge Naël, Naël pral challenge mwen, e ke nou pral brase papye yo ansanm, epi nou chak ap pran youn, sa ke nou jwenn nan, si se zonyon nou jwenn, n ap manje zonyon, si se dans nou jwenn, n ap danse, si se chante nou jwenn, n ap chante. Ok? E An dèyè sanble nou. Ok, nòmalman nou pral kòmanse ansanm avèk challenge lan. E Naël, sa w panse? Ou k ap genyen, mwen menm m ap genyen. Mwen m ap genyen, nou gen anviwon la 75 dola. 75 dola sa pou pi piti fò m gen 50 dola ladan l. Oh, m pa t bezwen la. Fò m gen 50 dola ladan l paske, hey, e sa w panse? Ou menm k ap genyen kòb la ou di mwen se mwen menm k ap genyen? Ok, lè nou ale n ap wè kiyès k ap genyen. Ok guys, e jan nou ye la, jan kote tab la ye a, nou p ap ka wè l, nou pral avanse kamera pi dèyè. Kounye a la pou nou ka wè tout aktivite ke n ap fè. E deja, m ap di mèsi avèk tout nouvo abòne nou yo e tout moun k ap sipòte nou e k ap kontinye sipòte nou, k ap pataje videyo nou yo, k ap share videyo yo a yon lòt moun pou kominote a kapab grandi. Nou di w mèsi otan de fwa ke ou ede nou, se otan de fwa ke ou mete yon kontantman nan kè nou pou nou travay plis pou ou. Paske nou menm, nou gen yon rèv, e rèv pa nou se pou nou toujou kenbe w an souriyan lakay ou. Malerezman, tan an pa tèlman ase pou nou ta va fè tout gran choz ke nou gen pou nou fè. Men nan ti tan ke nou gen two kout la, n ap toujou bat pou nou wè kòman nou kapab pote yon bèl videyo pou ou, ki kapab fè w souri. So, rete konekte ansanm avèk nou, se si ke ou p ap regrèt. Kwè m. Mwen se tou, m ap di mèsi avèk ansyen abòne nou yo ki se fanatik fidèl lè nou sot yon videyo ki toujou gade l. Malgre jan nèt la ye, men yo toujou sipòte nou. Mèsi pou chak grenn love ke ou konn. M p ap sispann, m p ap sispann. Waw, se yon lanmou, se yon lanmou. Kòman ou konn fè bagay la menm konsa? Se yon lanmou ki trè, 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 trè fò. Moun ki te la avè m depi byen lontan yo, e lè ke m lage yon videyo, menm si nou pa anpil, hey, se pa anpil ki konte, men se kè, se jès ke ou fè a, se li ki konte. Mwen vrèman apresye, mwen vrèman apresye sa. M ap di nou mèsi paske nou toujou sipòte mwen. Lè m lage yon videyo, nou toujou gade l. Ansyen abòne m yo, anpil lanmou pou nou. E anpil lanmou tou pou nouvo abòne mwen yo. Ok, nou pral pati. M pa gen paspò non, m gen paspò, m pa gen viza. Men gen nan papye yo ki tonbe. Tout papye yo la, kounye a la jwèt la kòmanse. Ay! E li k te plwaye wi guys. Li konnen yo. Depi w pou yon bon bagay mwen pa dakò. Pran. Ok. Ay, mal tou. Ok. Chè, ou pa kè m cho. M gentan louvri pa m nan. Yes, we are. Men li guys, ou pa pran. Mwen bon pran dlo. Mwen m pa pran anyen, dja. Ok. Ah, ou te gentan devène. Ok, ou pran 0, mwen m pran, an n ap pati pou dezyèm. Non. Depi w nan reflechi, ou p ap pran anyen. Wou, Jewova! Sa pi rèd. E, e te gen youn ki pa t ladann wi. Dja fanatik m pran vinèg, kounye a m pral bwè yon ti gout vinèg. Bon non. Ay. Mwen menm, m pran chan. M kontan pou ou. Kounye a la, se kòman m pral chante la? Ki chante m ta chante la? Ou te kontan pou mwen, mwen plis kontan pou ou antanke atis. Ki chante m ta chante la? Ede m non, ki chante m ta chante la? Non, m pa konnen. Guys, m pa konn chante. M konn chante wi. Kyèt, ki chante m te konnen menm? Oh oh. M pa konn chante men m sonje non. Ki mizik w ap chante? Hein? Kisa m te fè w ki mal o? Kisa m te fè w ki mal o? Kisa m te fè w ki mal? Kisa m te, kisa m te, kisa m te fè w? Kisa m te fè w ki mal? E pa mwen ki te fè mizik la non guys, m chante kanmenm. Ok. Oh, bravo. La bravo, ay fou. Men guys, m te vini avèk tout chans mwen malgre sa son defèt li ye. M pran rien, zewo. Sa se tout zewo yo pou mwen yo te ye. Gen youn ki poko la Denis? Wi, m pran tout zewo yo. Guys. Dans, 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 dans. Men mwen pa menm konnen kòman pou m leve pye m non. Anben jwe mizik non pou m ka fè yon ti dans. Anben ban m yon ti mizik non. Ban m yon ti mizik pou m. Ou ka ban m yon ti mizik 2 segond? Non, lese pou kò w. Bon. Ok, ban m chante, ban m chante pou ou. M pa joujou guys. Ban m chante cheri, nou tèlman damou. Nou pa kite, nou toujou ansanm. Tankou de pijon, nou tèlman damou. Guys, sa nou wè? M danse bèl wi. Prefere nou debrase l paske mwen menm m pa janm jwenn anyen. Ou pa jwenn anyen. Bon, jwenn pa, ou pran papye epi nou pa jwenn anyen. Guys, nou pati pou katriyèm choz. Ah non. Oh Letènèl. Oh, eh. Guys, m resi pran zewo. Ah, ka di mwen menm tou, m tounen pran yon zewo ankò. Kidonk, fèt la pa fèt pou mwen. Ah. An m ap jwe ak kè kontan. E mwen k ap genyen, m te di se mwen k ap genyen. Ou pa te di e mwen te bay papye mwen k ap genyen. M poko gen, e m poko jwenn li. Hein? Ditou. Ou jwenn ou te pran vinèg. Hein? M pran zewo ankò guys. Bravo! Wow! Really? 50 dola. Wait, wait, wait. Oh, à moi. Oh, thank you. Guys, se li ki te plore. Manti, manti, si se mwen ki te plore, m pa t ap janm pran vinèg la ni pran kwi sa. E may, e may li t ap bay, li te konnen. Guys, m dekouraje wi. Tout manm mwen al. Ou te tout ap konsa tout te. Pi piti? Ah, jwèt la pa gou ankò. Fè wè pa dire. Jwèt la pa gou ankò guys. Oh, oh, oh. M wè ki bagay la. Oh. Kounye a la. Guys. Oh, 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 yo wè di se djab. Yeah, guys. 5 dola m pran. Fanatik yo m pran 20 dola. 20 dola. Ah. Ah. Mwen naje. Wi. Sa l te pare pou li a, se mwen menm m te ba li. Guys, wè, nan 75 dola, 5 dola m jwenn. Ok. Sèlman l gon pi gwo. Ou konnen kote jwèt la fòkè a, guys? Li gon pi gwo. Si se mwen ki jwenn li, menm si moun nan te pran tout lajan, l ap remèt mwen lajan. Ke! Non, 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 non. Si se ou jwenn li. Ou te di ki si moun pa pran, si pa gen moun ki pran kòb yo, w ap mete l. Li pa ladan. Non, non, non. Apre sa m tou kite, non. Guys! Se domaj, tab la vid. Tab la vid. Non, non. Non, m tou kite. M pa ladan. M pa fin kòmanse fè visye. Pa fè visye. Pa fè visye. Meni, 75 dola. Pa fè visye. Pa fè visye. Ou pa t ka mete l. Kedo, poukisa w mete l de fwa? Enben la, e pa de fwa. Epi m gentan pran l. Si ke, si se, si pandan kòb la te la, on moun te pran l an premye, e rès moun yo t ap jwenn nan ta anile. Non. Non. Wè guys, li fè kòken, m pa gen pwoblèm. E pa kòken, ou visye twòp. Visye? Wè, yo ta pran zonyon. Ay. Ay fanatik, m pran pepin, bagay menm nan dòmi si m manje l m ap vomi. Li tou koz wi. Jwèt la. Enben manje, manje non. E pa fè efò la, pa fè sa papa. Ouvri l, ouvri l. Ouvri l. Zonyon m pran wi. Ok, pa nou te di pou Enben ou te pran avan mwen manje non. M manje tout ti moso a. Non, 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 non. Guys, li fò. Li fò, pap nan moute bekal menm. E pa fò li fò. Pap nan moute bekal. Mwen jis lè m pran ji a non pou m ta desann li. M pran yon zewo. M pran zewo ankò guys. Zewo wi. Jwèt la pa enterese m ankò non guys. Depi lajan fin ale a jwèt la pa enterese m. E ou te pou fè kòb la? Epi tout lajan engra wi, lajan m li ye wi. Oh! Zewo. Ala jwèt. E kiyès k ap pran ji a? Se ou menm? Dja m pran zewo, m panse se fini pou mwen. Si papye yo fini. Se te dènye papye. Oh, ou fin manje zonyon ou bwè ji. M pran ji guys. Aprè zonyon m pran ji. Ok, mwen m pa fè, m pa soti sèch nèt, malgre m pa pran ji a, men m fè 70 dola. Men sa m soti nan jwèt la avè l, li menm li soti avèk kèlke dan zonyon, yon vè ji. Avèk 5 dola. Si se mwen ki te pran kòb la, sa m t ap fè avè l? Se mwen ki te pran kòb la, m t ap ba w 20 dola ladan l. Bon, se twòp a mwen. M t ap ba w 20 dola ladan l, m t ap rete. 50 dola? M t ap rete ak 50 dola. Mwen gen lò pou m ba m 20 dola. Pa bliye non. Pa bliye. Sonje w di si se ou te pran l, ou t ap ban m 20 dola. Men m pa pran l, m di w si se mwen ki te pran l, ou mande m si se mwen ki te pran l, sa m t ap fè avè l. M di w si se mwen ki te pran l, m t ap ba w 20 dola ladan l. Ok. Ou bezwen 20 dola? Ou bezwen 20 dola? M pa bezwen 20 dola non, si w wè m, si w wè m merite 20 dola. Ou bezwen m ba w 20 dola? Ou ka ban m 20 dola. M ap ba w yon ti defi depi w leve l, m ap ba w 20 dola. Ale la. Si w vle. Si w vle l, depi w leve l. Di m, di m. Leve. Pa konnen, w ap fè ti ranje kamera pou w vini la. Ajenou, fas o mi. W ap travay pou 20 dola. Oh. Ajenou. Ajenou. Fas o, avanse nan mi. Avanse, avanse, avanse. Ou wè guys, ou wè sa l ap fè m fè pou 20 dola? Travay pou 20 dola, leve. Lonje, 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 lonje. Mwen lonje wi. Oh, mete l twò. Non, non, li pa twò. Non, vini. E kounye a? Leve bobol. Pou m leve m bol? Wi, leve bobol w ap pran vide. Kòman m leve bol la? Tande guys. Men guys, leve m bol, m ap, oh! Wi, bol. Kòman m fè pa kose a? Non, ou pa kose. Ou pa kose. W ap. Men mati. Vini. Vini. Dja, wè. Ou te gon chans pou fè video la, ou pa fè. Bravo. Kòman, kòman, kòman l visye? Mwen kwè sa bagay la lon mwen kèt. Ok. Guys, nou eseye fè bagay sa pou nou wè. Menm lè m wose, m pa ka rive jwenn trè a, non. Bon, mwen di mèsi a tout moun ki te pran yon ti tan pou te jete yon koudèy sou videyo sa. E w a di m kisa ki te enterese w nan videyo a, kisa ki te fè w kontan, èske w te renmen l, ou di mwen si w pa t renmen l. E chak fwa nou gen tan, n ap toujou pote yon ti plezi lakay ou. Mwen te vrèman, vrèman kontan ansanm avèk nou. E ankò, m ap remèsye nou a chak ki pral sipòte videyo an, ki pral fè yon lòt zanmi nou wè li. Ede m grandi kominote a, nou p ap regrèt. Paske nou gen anpil, anpil, anpil bagay an pèspektiv k ap vini. Men, toutotan ke kominote a poko plis agrandi, nou p ap ka vini ansanm avèk yo. Paske sa ke nou pral pale yo tèlman enpòtan, fòk gen anpil moun pou ki tande yo. Ok, m ap di mèsi ak tout fanatik mwen yo k ap kontan paske m genyen, paske yo te reve pran 70 dola, men se mwen menm ki pran la. Wi, guys. 5 dola sèlman m pran. M ap di mèsi avèk nou tout k ap kontan pou mwen paske m genyen. Antouka, se te yon plezi pou nou te ansanm avèk nou. Nou ale, a la pwochèn.